Li di konsa, si nou padone moun ki fè nou mal, sa se padon imen, padon lòm avèk lòm. E anndan padon sa a, nou jwenn de sòt de padon. Nou jwenn padon non kretyen. E lè n ap pale de padon non kretyen, sètadi ke se yon nesesite ki pa egziste, oubyen ki pa fè pati nan milye mond la, nan milye payen yo, sètadi ke moun ki pako aksepte Kris. E nou kapab pran egzanp nan peyi nou, nou wè sa k ap pase, anpil mechanste, anpil krim, anpil vyòl, anpil enjistis k ap fèt. Men tout moun sa yo ki komèt ak de banditis sa yo, ak de malonèt sa yo, yo rele ofansè. E moun ki viktim yo, kòman yo rele? Ofanse. Men la kisa nou wè, si ofanse a gen chans li pa mouri oubyen li pa yon bagay kèlkonk, kisa nou wè? Nou vin wè la, nou vin wè gen vanjans, gen èy pou èy, dan pou dan, pa gen de padon. E dèfwa, ofanse a, si l pa gon pwoblèm kèlkonk, kisa l fè? Li kite, n ap pran egzanp peyi nou wi, ou wè li kite kapital, kisa l fè? L ale an pwovens. Men kounye a, lè l rive an pwovens, kisa k ofanse l kounye a? Se malfektè. Bondye beni wi. Se malfektè ki ofanse l. Kounye a, l ap kouri pou bandi kapital Pòtoprens, epi l ale an pwovens, kounye a se malfektè ki anfas li kòm ofansè. Men si malfektè a kite yo met men sou li, sa k ap pase? Nou wè se vanjans. Dan pou dan, èy pou èy. La pa gen le padon. Men defwa tou, ofansè a, li fè tout sa l konnen pou l jwenn yon solisyon avèk lavi l. Ki sa l fè? Li fè kou l konnen li vin pa bò isit nan peyi vwazen. Men kounye a, ki sa k ofansè li? Se imigrasyon. Ou wè nan ki sa nou ye tout jan? Tout kote pase, ou wè nou ofanse. Bon, m gen enpresyon genlè se nou menm ki pi ofanse nan monn nan. Tout kote nou pase, ou wè nou gen pwoblèm. Se nou menm ki ofanse. Men, la, pou jan y ap maltrete nou, pou jan y ap aji avèk nou, nou wè ke la pa gen le padon. La, se vanjans, èy pou èy, dan pou dan, paske nou wè ke vanjans sa fèt. Men ki fè m pran tout pakou sa avèk nou, fò m moutre nou ke le pardon non kretyen an pa gen padon. Kòm rezilta padon non kretyen an, se prizon, se lanmò. Lapè Bondye avè w. E sa nou vin reyalize, nou vin wè ke de kote ofansè a, de kote ofanse a, se paske yo pa gen Lespri Bondye nan lavi yo. Paske yo gon pàn Sentespri. E si yo te gen Jezi nan lavi yo, yo t ap konnen lapawòl, lapawòl ki di nan Women 12, le vèsè 17 e 18. An nou gade ki sa l di. Women 12, vèsè 17 e 18. Yo ta ke si yon moun fè nou mal, pa chache fè mal tou. Chache fè sa ki byen nan je tout moun. Fè tou sa pou kapab, fè tou sa nou kapab pou nou viv byen ak tout moun, mèzi nou wè nou kapab fè l la. La, si moun, si yo te gen Kris nan lavi yo, yo pa t ap fè vanjans. Sa a nou wè ke se le pardon non chrétien. Sa se moun ki pa kretyen, ki pa konn Jezi. Bondye beni w. E dezyèm padon nou jwenn nan padon imen an, se le pardon chrétien. E lè n ap pale de padon kretyen, nou jwenn gen yon fwi de lespri ki toujou mache avèk le pardon, ki se lanmou. Si w pa gen lanmou nan ou menm, ou p ap ka padone frè w, ou p ap ka padone sè w. Lanmou an toujou mache ansanm. Si w di w renmen Bondye, epi w pa renmen frè w la, ou nan manti. E menm si se yon bagay vrèman, depi ou pa gen lanmou sa, ou p ap janm padone. E pi devan, piske Bondye se lanmou, Jezi di nan Jan 15, le vèsè 16, se pa nou menm ki chwazi m, men se mwen ki chwazi nou. Epi m mete nou la. Mete nou la pou nou grandi, pou nou pote fwi, pou fwi nou kapab konsève. Ki se fwi de Lespri. E si n ap pran nan Galat, premye fwi nou jwenn, se fwi de Lespri, se lanmou. Epi pi devan, Bondye ale, Jezi ale pi lwen, li di ke, piske m chwazi nou, nou se yon ras eli, nou se yon sasèdòs wayal, nou se yon pèp aki, yon ras sen. Mèsi. Men poukisa nou gen tout valè sa nan zye Jezi? Nou gen tout valè sa nan zye Bondye. Epi nou nan koral la ansanm epi gen ènmi nan koral la. Youn pa ka padone lòt. Nou nan gwoup adorasyon an. N ap chante ansanm pou pèp la edifye. Epi gen ènmi nan mitan nou. Gon himan, gon pa m pi bon. Gon si m te la, se paske m pa t la. Epi nou son sasèdòs wayal. Epi yon pèp chwazi. Nou youn pa vle padone lòt. Kote sa ap rive? Legliz, nan moman sa a, ènmi an itilize zam sa a ki se non padon, pa padone. Ou wè ki sa l fè? Nan sitiyasyon ou wè Ayisyen ye la a, frè nou yo, sè nou yo, ènmi an itilize an tèt yo pou yo fè travay sa a yon fason nou menm pou nou pa padone. E depi nou pa padone, nou pa ladan l. Fò nou fè anpil atansyon, kretyen. Nan moman sa a, ènmi an lage. Depi w wè w pa padone imigrasyon, moun k ap fè w mal yo, ou pa ladan l. Kounye a, ou wè se vanjans sa y ap fè a, yo pa merite padon non. Yo pa merite padon non, men nou menm nou dwe yon egzanp. Fòk nou padone. Li pa fasil. Se sa k fè, nou menm ki nan adorasyon, nou nan koral, chache, chache padone youn ak lòt. E nou konnen ènmi an, nou konnen l. Men nou pa pral kote l pou n mande l padon. Nou konnen l. N ap jwe mizik ansanm. Epi gen ènmi nan mizisyen yo. Gon chirepit antre yo menm. Kote padon an? Epi pa dwa vle padone. Legliz nou chak ki la a, nou gon preparasyon n ap fè. N ap prepare. N ap tann le retour de Christ. N ap tann le retour. Nou tout la nou vle wè Jezi fas a fas. Nou tout la nou vle antre dans la nouvelle Jérusalem. Men avèk ènmi sa yo, avèk vanjans sa yo, kòman nou pral antre? Kòman n ap wè avèk Jezi fas a fas? Avèk ènmi sa kòman? Kòman nou pral wè l fas a fas? Se sa k fè, si frè w la ofanse w, si sè w la ofanse w, li difisil vrèman. Padon pa fasil. Padone a pa fasil. Gen de frè ki fè w pèdi yon travay. Menm yon jounen travay li fè w pèdi. Ou santi pou padone l, li pa fasil. Men, Jezi di nan Women 19, nan Women 12, vèsè 19 a 21, tande sa l di. Ann chache, Women 12, vèsè 19, 19 e 20 a 21. Women 12, vèsè 19 a 21. Li di, Mezanmi, pa tire revanj, men, kite kòlè Bondye fè travay li. Paske, men sa ki ekri nan liv la, Se mwen menm sèl ki gen dwa tire revanch. Se mwen menm sèl ki va bay moun sa yo merite. Se Bondye menm ki di sa. Okontrè, daprè sa ki ekri ankò, si ènmi w grangou, ba l manje. Si li swaf dlo, ba l bwè. Lè ou fè sa, se yon chalè dife ou mete nan kò l pou fè l chanje. Pa kite sa ki mal gen pye sou ou. Okontrè, fè sa ki byen pou l kraze sa ki mal. Parole du Seigneur. Sa vle di, sa konn rive anndan legliz, pa yo te fè frè w la fè w pèdi yon jounen travay, epi sipoze l al lakay ou, epi lè l pral lakay ou a, se lè sa a w ap manje. Enben, ki sa w fè? Olye pou w ba l nan manje a, ou sere manje a. Olye pou w ba l nan manje a, ou sere manje a, ou sere manje a paske li te fè w yon bagay. Ou pa padone li. Pandan m ap di sa, lè m te Ayiti, m pa t ko konvèti non, men gon zanmi ki te fè m yon bagay. Men pandan l pral lakay, li pral wè mwen, m t ap pale. Men se le moman m t ap manje. Men ki sa m fè, m pran manje a m al sere l. M ap pale avè l, li di manje a sere. Enben sa k pase, m te gon chat lakay la, chat la manje manje a. Bon. Chat la manje manje a. Bon, kounye a m gen pwoblèm pi rèd. M gen pwoblèm avèk misye a, kounye a m gen pwoblèm avèk chat la. Men, m pa kache di w, jou sa a, manje a se si bon m kriye. M kriye. Men sa di ke sa se bagay lontan, men kanmenm, nou wè kounye a menm andan legliz sa konn rive. Lè w ale kay moun nan, swa l ap sere manje a, li pran manje a, li mete l anba kabann, yon bagay kèlkonk. Men sa pa gen dwa fèt. Ou konprann? Sa pa gen dwa paske se sa nou sot li a, si l grangou, ba l manje, menm si l te fè w mal. Si l grangou, ba l manje, ba l dlo. Lè konsa, se yon chalè ou leve sou li pou l kapab chanje. Pou l konnen pou l pa fè sa l te fè w la ankò. Avè Bondye avè w. E Dezyèm tip de padon ki se padon diven. Pa bliye nan premye padon an nou te wè nan padon imen an nou te wè padon lòm ak lòm. Nou te wè de tip de padon, se te padon non kretyen avèk padon kretyen. Kounye a nou nan dezyèm tip de padon an ki se padon diven. E Sa di, padon Bondye. Nan vèsè 14 b, li di, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Ok, nan padon diven an, nou benefisye twa favè. Premye favè nou benefisye se lanmou Bondye. E nou kapab wè aprè la dezobeyisans de premye paran nou, Lòm te sitèlman t ap fè anpil tout kalite mechanste. Bondye te di yon pawòl ki te trè fò. Bondye te di li regrèt li te fè lòm. E lè sa a m gentan vin santi ke lòm Ce sont des pécheurs perdus, des pécheurs égarés, des pécheurs désespérés. Men nan lanmou Bondye, li apwouve l nan Jan 3 vèsè 16. Li di, Car Dieu a tant aimé le monde, car il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. La, nou wè ke lanmou, premye favè l fè nou, li ba nou lanmou l. E nou jwenn sa nan Efezyen premye vèsè 7 e 8 tou. Bon, nou kapab li. Ok. Dezyèm favè, se mizèrikòd Bondye. Dezyèm favè nou jwenn se mizèrikòd Bondye. Ann gade nan 2 Kolosyen, 2 Kolosyen 2 vèsè 3. Ann gade pou nou wè. 2 Kolosyen 3. 2 Kolosyen 2 vèsè 13, eskize. 2 Kolosyen. Hein? 2 Kolosyen 2. 2 Kolosyen 2 vèsè 13. Nan Kolosyen 2 vèsè 13, eskize. Kolosyen 2 vèsè Kolose, eskize m, vèsè 15. Nan tan lontan, nou te mouri paske nou t ap viv nan peche nou yo. Men kounye a, granmèsi Kris la, Bondye ban nou lavi ankò. Lapè Bondye avè w. Nan mizèrikòd li, ki renouvle chak maten, li ban nou lavi ankò. E si nou chak ki la a, frè m ak sè m yo, nou ta sonje pase nou, nou ta sonje kote nou te ye, e pou fè nou la, nou nan tout aktivite anndan legliz, imajine w pou wè si se pa t, pa vre, si e pa t mizèrikòd Bondye, plas ou okipe kounye a, èske w t ap ladan l?